Pèp ayisyen, nou pèdi batay la. Nou pèdi batay la. Nou pèdi batay la, nou pèdi batay la. Trè movèz nouvèl pou Ayiti. L'administration du président américain Donald Trump vient de déclarer les gangs en Haïti d'organisations terroristes étrangères. Trè movèz nouvèl pou Ayiti, madam, mesye. Trè movèz nouvèl. E jodi a nou te gen pou nou te gade dosye sa a nan emisyon Maten Deba, ou wè l te nan pwen an. Malerezman, emisyon Maten Deba poko menm fini. Se kòmsi m te ka di w ke gen de moun k ap tande nan Depatman Deta, epi yo tou lage enfòmasyon an, e c'est une information confirmée donc par le Miami Herald, li konfime donk par les officiels donc américains, madam, mesye. Le groupe Viv Ansanm, baz Gran Grif nan Latibonit et d'autres groupes criminels ki nan peyi a, Lèzetazini fèk deklare yo la a d'organisation terroriste étrangère. Trè movèz nouvèl pou Ayiti, madam, mesye, nou pèdi peyi a. E sa n t ap chèche, enben nou rive la. Pourquoi est-ce que je dis que c'est une très mauvaise nouvelle? E m ap di tout moun sa jodi a la, k ap tande emisyon Maten Deba. E depi se Ayisyen w ye, mwen kite sa w ap fè a, tande sa m ap di a. Vous écoutez Matin Débat. E nou pa t vle rive a, nou rive la, e sa m t ap di depi prèske 7 an nan peyi a, 6 an nan peyi a, si nou pa met tèt nou ansanm, n ap pèdi peyi a, e nou fèk pèdi Ayiti la. Nou pèdi Ayiti, madam, mesye. Nou pèdi Ayiti. Ban m eseye gade kèlke segman datik. Des gangs armés haïtiens inscrits sur la liste des sanctions terroristes américaines. Le Bureau de contrôle des avoirs étrangers, OFAC, du département du Trésor américain a mis à jour sa liste des ressortissants spécialement désignés SDN dans le cadre de sa politique de lutte contre le terrorisme. Deux groupes armés haïtiens ont été ajoutés à cette liste. Gang Grif, également connu sous le nom de Base Grand Grif ou Grand Grif de Savien, basé à Savien, dans le département de l'Artibonite. Ce groupe est désigné comme une organisation terroriste transnationale et organisation criminelle. Il est actif depuis 2016. Viv Ansanm, également connu comme Force Révolutionnaire G9 en Famille et Alliés, G9 Fanmi et Alliés, G-Pèp ou tout simplement G9, basé à Port-au-Prince. Ce groupe dirigé par l'ex-policier Jim Chérizier alias Barbecue est considéré comme une organisation terroriste transnationale et organisation criminelle. Il a été officiellement formé en septembre 2023. Les deux entités sont sanctionnées conformément à la section 1B du décret présidentiel 13224, tel qu'amendé par le décret 13886. Elles sont également classées dans les programmes de transactions FTO, Foreign Terrorist Organization, et SDGT, Specially Designated Global Terrorist. Cette désignation signifie que tous les avoirs de ces groupes sous juridiction américaine sont gelés et toute relation économique ou financière avec eux est interdite. Kidonk, nenpòt nèg yo mare la, li prale Salvadò dirèk. Salvadò dirèk. Kisa sa genyen, madam, mesye, ladann? Yè swa, m t ap reflechi avèk de zanmi. Lè n te wè ke atik ki soti, kote ke genyen 2 ofisyèl ameriken, de parlemantè d'origine haïtienne, yo te klè ke yon desizyon parèy, alò la desizyon kisa l te ye, ki se entansyon prezidan Donald Trump pou te deklare gang an Ayiti yo d'organisation terroriste étrangère, madam, mesye, se yon desizyon ki fatal pou peyi a. Sepandan, se la pou nou konprann nan wi, madam, mesye. Nous sommes pris entre l'enclume et le marteau. E se la pou nou konprann nan jodi a. Jodi a sa desizyon sa a, ou menm ou ka di ke se gang yo, pa gen pwoblèm, se Barbecue Ti Zo, pa gen pwoblèm, men pa bliye, qui sont des gangs? Les gangs, ce sont des gangs haïtiens. Ki moun ki nan gang yo? Ce sont des Haïtiens. Se pa de gang k ap opere ni Jamayik, ni Etazini, ni Sendomeng, non. Se de gang ayisyen k ap opere ann Ayiti. Jodi a. Alò, Louko, il faut rappeler également, yo pale de moun k ap finanse yo tou. Ah oui, non, bien sûr. Alò, nou va gade mezi yo ansanm, ok? Yes, yes. Écoutez, madame, monsieur, nous sommes pris entre l'enclume et le marteau. Tande byen, wi. Ce sont des gangs haïtiens. Jodi a, gon moun ki gen dwa di, ah, sa nèg sa ap pale la, paske gang, pa gen pwoblèm, fò yo deklare yo òganizasyon teworis. Pa gen pwoblèm. Efektivman, se des terroristes ke yo ye. Efektivman, aksyon yo, se des actions terroristes. Pa gen pwoblèm. Men jodi a, kiyès ki gang yo? Gang yo, se des gangs haïtiens. Ce sont des Haïtiens qui opèrent en Haïti. Donk, anfèt, deklare gang yo d'organisation terroriste étrangère, se mete Ayiti sou lis peyi teworis. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Vous écoutez Matin Débat. Et c'est ça le débat de ce matin, madame, monsieur. Donk, se mete Ayiti nan lis peyi teworis. Donk, lè w di w pa kwè Ezayi, kòmsi Izo se dominiken li ye? Barbecue se fransè li ye? Non, on a qualifié le groupe de terroriste. Men se pa le pays en soi. Non, non, écoutez, écoutez, Ezayi. Se sa pou konprann, se sa k deba maten an. Lè w wè sa rive, e nou pral gade l avèk pwofesè Sauveur Pierre Etienne. Ok. Paske li te sou deba sa a. Paske pa bliye ke sèt desizyon, li pral mennen avèk li yon pakèt lòt desizyon k pral pran ki gen rapò a peyi a. Nan kesyon ekonomi, nan kesyon finans, nan kesyon sekirite. Donk, sa di ke jodi a la, madanm, mesye, c'est une forme d'occupation militaire ke nou fèk gen la. Nan moman n ap pale a la, lame amerikèn kapab entèveni a nenpòt ki lè, nenpòt ki moman nan peyi a. Li pa bezwen gouvènman pou sa. Se la pou nou konprann, madanm, mesye. Nous sommes pris entre l'enclume et le marteau. Donk, jodi a, nou rive la, nou pèdi peyi a. Nou pa ka pale jodi a de ke nou se yon peyi endepandan ankò. Nou pa kapab. Paske la, nou pral genyen yon entèvansyon militè, nou pral genyen yon okipasyon militè klè. Donk, sa vle di ke òganizasyon teworis, lè Ameriken kapab, e Kongrè a kapab ba l feu vert, kapab ba l feu vert pou l debake, ok. Yo deja bay feu vert, Esaü. Depi yo pran desizyon sa ke yo bay feu vert. Ok. Depi yo pran desizyon sa ke yo bay feu vert. Jodi a, lè Ameriken, yo gen Ayiti nan men yo. Yo pral fè sa yo vle, jan yo pito. A nenpòt ki moman. Menm jan yo te fè sa an Irak, yo te dekrete Irak tèl bagay pou yo te ka antre Irak. Ok, m konprann. Ok, m konprann. Ok. Donk sa vle di kisa, madanm, mesye? Ou pral wè. Pral gen de sanksyon ki pral enpoze, donk, sou de moun nan peyi a. Ekonomi p ap nan men nou ankò. Pral gen de bank nan peyi a ki pral fèmen. Gen de moun jodi a, madanm, mesye, d'une façon ou d'une autre, depi yo te genyen tras ko nan kesyon gang, ou pral anba kòd. Ou pral anba kòd, madanm, mesye. Se sa fè m te di, madanm, mesye, lè w wè prezidan dominiken an, Luis Abinader, te di, li menm li deklare li gang Ayiti yo d'òganizasyon teworis. Mwen te di nan Maten Deba, se pa san rezon ke li menm li te di sa kòm prezidan dominiken. E m te di, lè w wè yon prezidan, li kanpe l di sa, dan yon peyi, otorite peyi a pa reponn, sa di ke yo pa nan nivo pou yo konprann danje ki genyen nan deklarasyon sa a, madanm, mesye. E jodi a, kisa w wè k pase? Lè prezidan dominiken fin fè deklarasyon an, kisa w wè k rive? Sekretè deta ameriken al Dominikani. Epi jodi a, kisa k pase? Lèzetazini deklare gang yo, donk, d'organisation terroriste étrangère. Madanm, mesye, nou pèdi peyi a. Lè m di n pèdi peyi a, nou pèdi dinite n. Nou pa kapab jodi a, paske kisa k pral pase, Esaïe César? Ou pral genyen de peyi ki pral tou senpleman, ok, kanpe relasyon diplomatik yo avèk Ayiti, paske w pa peyi. Paske se yon peyi teworis. Paske se yon peyi teworis, madanm, mesye. Ok? Sistèm bankè nou, madanm, mesye, ou pral wè sistèm bankè la, gen de bank ki pral fèmen. Bank Nasyonal de Kredi, brh, gade pou wè si Etazini pa pral pran kontwòl yo. Donk se yon lòt fòm dokipasyon militè ki pratikman an 1915 li te fèt nan fòm, ebyen se sa k fèt, se sa k ap fèt la pratikman jodi a madanm mesye. Alò nou wè bagay la antanke Ayisyen. E sa m t ap di, mwen te di l nan.